Yeah. Mèsi anpil pou nou tout ki pran du temps et le soin pou nou tande mesaj, premye pati mesaj la. E m ap di nou mèsi anpil lefèt ke nou ap pran swen e le tan pou nou tande dezyèm pati mesaj sa. E ankò yon lòt fwa, m ap ankouraje w pataje l avèk plis de moun ke posib. Kite yon kòmantè, like li. E m ap kontan. E se ansanm n ap fè l. Se pa mwen k ap fè l pou kò m, se avèk ou n ap fè l. W ap ede m, m ap ede w. E nou tout ap benefisye. Ayisyen bezwen tande de pawòl, de bagay ki ka itil plis davantaj, ki kapab rann nou moun ke n ta dwe ye nan sosyete a. Mèsi anpil. E ke Bondye nan gras li kontinye beni w plis ke jamè. Mwen te di w ke mesaj sa ap genyen 2 pati. Premye pati a, mwen fè l deja. Se yon mesaj pou tout la nasyon, pou tout pèp ayisyen an. Enkli tout sa ki te, ki a leksteryè, mesaj sa mwen fè l deja. Dezyèm pati mesaj la, se pou legliz la. Mesaj sa a, mwen santi nesesite pou ke mwen di legliz la, li manke byen reprezante wayòm Bondye a an Ayiti. Legliz la, nan travay l ap fè a, li te ka pi efikas, li te ka bay plis rezilta si l te aplike sa Bondye vle ke li aplike pi byen nan sosyete a. Legliz la manke reprezante wayòm Bondye a, se lefèt ke legliz la li gon konpòteman, konpòteman ke l genyen an, e vin fè ke nou manke, manke antre nou nan devlopman, devlopman pwofon peyi a. Paske gon gwoup moun nan mitan legliz la ki kwè ke se nan syèl ke nou prale, anyen sou tè a pa enterese n. Pa gen okenn kote nan Bib lan, se sa l di. Non. Mesaj Jezi Kris pote, li pa di ke se nan syèl sèlman nou prale, bagay isit la pa enterese n. Bagay sou tè a dwe enterese moun ki pral nan syèl, paske la parole de Dieu dit que ta volonté soit faite sur la terre, menm jan ke li ap fèt nan syèl la. Menm jan volonte Bondye ap fèt nan syèl la, se konsa l vle volonte l fèt sou tè a. Menm jan volonte Bondye ap dirije, ap kòmande nan syèl la, se konsa l vle volonte l kòmande e dirije sou tè a. E se atravè moun ki kwè yo. Se atravè legliz la. E m ap pale de legliz la, m p ap pale de bilding yo. M p ap pale de pastè, m p ap pale de pwofèt, m ap pale de legliz la. Legliz ke Jezi te di, je bâtirai mon église. Mon église, se mwen k building nan, se ou k building nan, se ou. Paske Dye pa abite nan yon mezon fè de men dòm. Dye abite nan mezon ke l fè. Se lui ki nous a fait et nous lui appartenons. Se nou, chak grenn moun ki kwè nan mesaj Jezi Kris la, chak grenn moun ki kwè nan la bòn nouvèl du royaume de Dieu, chak grenn moun sa yo se legliz la. Yo fòme legliz Kris la. Nou mal, nou manke, ann di, nou manke reprezante wayòm nan. Manke reprezante wayòm Bondye a, nou gen plis opòtinite. Se nou k gen opòtinite pou n enfliyanse, pou n pote mesaj pozitif nan sosyete a. Nou manke fè travay sa. Ou ka di m, kòman legliz la manke? Legliz la ta dwe santinèl. Legliz la ta dwe pwofèt sou nasyon an. Legliz la ta dwe gid nasyon an. Legliz la ta dwe siveyans nasyon an. E menm lè ke otorite ka pa tande w, akoz enfliyans ke n genyen nan sosyete a, yo oblije tande w. Gen de moun nan labib ke Bondye ap moutre m pou m ede ou menm legliz. Kòman ke nou ka enfliyanse, kòman nou ka mye reprezante wayòm Bondye a. Labib ap moutre m ke gen yon nonm ki rele Jozèf. Malgre Jozèf te pase de moman difisil, men Jozèf pral non sèlman reprezante wayòm Bondye a an Ejip, men Jozèf pral, akoz de Jozèf, lavi Ejip pral chanje. Lavi moun an Ejip pral chanje. Men m deklare se pou lavi ou menm kòm legliz li chanje Ayiti. Wi n ap di pa gen travay, wi n ap di pa gen opòtinite. Pa t gen travay pou Jozèf. Pa t gen travay. Men Bondye te leve Jozèf, e l te l pozisyone l kote ke moun, kote Jozèf pa t menm kwè l te ka menm antre. Kote anpil moun ap po depoze CV pou yo ta kapab rive la, men yo pa t janm jwenn opòtinite. Men Bondye te fè Jozèf rive la. Ou ka depoze CV kòm jèn gason, kòm jèn fi pou al travay nan palè, pou al travay nan primati, pou al travay nan palman, pou al travay nan ministè de komès, nan ministè zafè etranjè, nan ministè de la jistis, pou al travay nan diferant nivo, nan ministè de sante piblik. Men kite m di w, si w kwè efektivman ou se moun Bondye, Bondye ka depoze w nan youn nan pozisyon nan ministè sa yo e pou pote yon chanjman. E manke, manke reprezante wayòm Bondye a, se manke enplike nou nan devlopman peyi a. Se manke enplike nou nan enstitisyon. Kòman nou kapab fè di se nou ki gen limyè, se nou ki genyen valè, valè moral yo, prensip, bon prensip ki kapab an pèmèt ke mwens koripsyon nan sosyete a. Kòman fè? Kòman fè ke nou ret deyò? Kòman fè nou kite se moun ki nan fènwa, ki ap viv nan tenèb, k ap fè lwa pou nou? Kòman fè ke nou, se nou menm, nou mwens reprezante nan palman an? Nou mwens reprezante. Nou mwens reprezante nan palè jistis. Nou mwens reprezante nan ministè de la jistis. Nou mwens reprezante kòm de kòm jij nan peyi a. E nou espere pou jistis fèt nan peyi sa. E nou ap repete, la justice élève une nation. Yes, la justice élève une nation. Men se pou moun ki konnen sa la jistis ye. Se pou moun ki respekte tèt yo. Men, si w anndan le royaume de Dieu, se ke ou dwe de moun ki kapab limyè pou lòt moun, pou eklere lòt moun. Dezyèm moun, gwoup moun nan Labib, yo pa t al depoze CV pou yo te jwenn pozisyon. Malgre yo t ale nan a Babilòn kòm esklav, o, lefètke yo se de moun ki t ap mache ak Bondye, pa pou manje, yo pa t ap mache avèk Bondye pa pou lè sèlman lè choz disiba, men yo t ap mache ak Bondye pou sa Bondye ye. Si n se de moun k ap mache ak Bondye pou sa Bondye ye tout bon nan vi n, Bondye ka leve n, nou pa bezwen, yes, nou ka depoze CV, men Bondye ka leve n, Bondye ka depoze n nan de enstitisyon pou n pote chanjman nan enstitisyon sa yo. Te gen Danyèl, Ananyas, Azarya, a Michayèl. Mesye sa yo te pami pèp Izrayèl la ki t al ann esklavaj a Babilòn. Men Bondye konnen sa k ap pase a Babilòn. E Bondye konnen. Moun ki ap fonksyone a Babilòn yo, yo pa fidèl ase, yo pa serye ase, yo kowonpi. Yo pa ka pote chanjman. Yo pa ka wè sa ki bon vre. Men se 4 mesye sa yo e ki te dwe de konesans, ki te dwe de sajès, ki te dwe de entelijans siperyè de tout lòm ki te nan wayòm sa a. E yo, Bondye te depoze yo dan le wayòm de Babilòn. E yo te pote, yo te fè la diferans. Nan mitan moun ki t ap fè koripsyon, yo te fè la diferans. Kòman ke Bondye pa ka pran, mete dan de pozisyon kòm de minis de jistis, kòm de minis komès, kòm de prezidan konsèy jistis, kòm de jij dan la kou, la kou de kasasyon, kòm de prezidan, kòm de senatè, kòm direktè. Li kapab kòm moun k ap travay nan sante piblik pou pote chanjman. Nou manke envòlv nou. Legliz, pastè, ou genyen kominote sa. Sa k fè nou manke, nou gen plis opòtinite pou nou fè plis enpak nan sosyete a. Se paske nou gen plis posibilite pou nou reyini moun pase yon lidè politik. Se vre m ka konprann la movèz pratik, movèz fason ke yo fè politik an Ayiti k ap kowonpi moun. Nou ka pa gen kontwòl sou tout moun. Men nou reyini moun yo. Lè nou reyini yo, nou pa sèlman ba yo manje espirityèl, men nou ba yo manje pou yo ka byen viv ak moun ki otou de yo. Nou ka ba yo manje pou yo ka pa aprann enplike yo. Paske Jezi, li sitèlman vini pou l aprann nou enplike nou nan zafè sosyal, dan lèzafè de latè. Li di lè l vini l ap fè de lo, yon lo bouk, yon lo femèl. E l ap di, ou menm, lè m te malad, ou pa t janm al wè m lopital. M te nan prizon, m te grangou, pa t ban m manje. M te swaf, pa t ban m bwè. M te touni, ou pa t ban m rad met sou mwen. Epi, w ap poze kesyon, ki kote w te ye? Non, li di lè w te fè sa pou yon moun, se pou mwen w te fè l. Se ke nou ka envòlv nou. Se vre legliz, ou fè anpil lekòl, se vre legliz, ou fè lopital, se vre legliz, ou fè yon pakèt bagay sosyal. Ou ka fè pi plis e ou ka fè l pi byen. Mwen di Bondye mèsi pou nou, pou tout sa yo, men nou ka fè yo pi byen. Fè yo pi byen, vle di, se enplike nou de manyè pi pwofon. Se jwen lè legliz la reyini. Yes, gen de moman se nou fè de jèn, gen de moman de priyè, gen de reyinyon, gen de reyinyon de kominikasyon sosyal, gen de reyinyon ka fèt pou nou di kòman nou dwe enplike n. Li pa oblije se pastè, paske tout tan an Ayiti se pastè ki pral kandida a la prezidans. Li pa oblije se pastè ki pral kandida a la prezidans. Li pa oblije se yon pastè. Li pa oblije se yon pwofèt, li pa oblije se yon apot, li pa oblije se yon evanjelis. Kote, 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 kote lòt sitwayen yo, kote yo? Yo ka senatè, yo ka, yo ka, yo ta, yo ka direktè. Tout gran peyi ka fonksyone nan lemonn. E youn nan peyi ke ou kapab rann kont ke te, Ozetazini, te gen yon òm, pou m ta kab di, pa lontan sa ke li ale dan letènite, men Ozetazini yo te konnen mesye sa kòm yon òm, li pa t nan pati politik. Men se te yon òm respektye. Kèlkeswa demokrat, repibliken, kèlkeswa, yo respekte l. E yo bezwen l, yo pa ka gen bak, yo pa ka fè san li. Nan inogirasyon yon prezidan Ozetazini, yo pa ka pa fè apèl ak yon nèg konsa. Yo pa ta ka pa rele evanjelis Billy Graham. Mande l konsèy, priye pou nou. Se ke nou menm, nou si tèlman mete nan tèt swa moun ki otou de nou, anpil asanble fè sa, se di yo se nan syèl yo prale, anyen pa enterese yo isit la. Kòman se anyen pa enterese nou? Poukisa n al lekòl? Poukisa n al aprann medsin? Poukisa n al aprann avoka? Poukisa n al aprann agwonomi? Poukisa n al aprann enjenyè? Poukisa n al aprann enfimyè? Poukisa n aprann jeni mekanik? Poukisa n al aprann de metye teknik? Ou pa jis al aprann li pou manje, pou viv, pou mouri. Men w aprann li pou fè yon enpak nan sosyete a. Etanke kretyen, ou pa sèlman al aprann pou kapab jwenn djòb. Ou pa al aprann pou kapab jwenn djòb, pou al depoze CV. Men ou al aprann kòm kretyen, sa w aprann nan, si m pa jwenn djòb avè l, Bondye ban m yon lòt opsyon pou m kreye, pou m, non, pou m envante. Ou pa gen anyen ou ka kreye ankò. Ou ka envante. Ou ka inove kèlke choz. Majorite jèn nan lòt peyi dan le mond, yo pa sèlman al lekòl pou yo aprann epi pou yo al travay depoze CV avèk moun, men al lekòl pou yo ka envante. Men nou menm Ayisyen, majorite nan nou, n al lekòl pou nou aprann, pou n al travay ak moun. Bondye pa kreye n pou n al lekòl pou nou aprann, pou n al travay ak moun sèlman. N al lekòl, nou ka pase yon tan travay ak moun, men se pou nou rive nan yon nivo pou nou inove. Legliz, nou bezwen inove. Nou gen sa, nou genyen l. Nou genyen l. Inove. Pote de nouvèl chanjman, de nouvèl altènativ. E youn nan bagay ki kap pèmèt ke mwen di legliz la manke reprezante Bondye, nan moman ke Ayiti ye la, nan moman ke Ayiti la, legliz la se sèl pi gwo rekou ke Ayiti kapab genyen pou l sòti nan labirent de mizè ke l ye la. M ap redi l ankò. Legliz la se sèl pi gwo rekou pou Ayiti sòti nan labirent mizè, soufrans ke l ye la. Legliz la, Bondye pa rele w pou antre nan ti gwoupman politik, pou ale nan ti zafè pa m, nan regle ti klan pa m. Legliz, Bondye rele w pou pote limyè. Limyè kote gen fènwa. Sou tout, sou prezidan, sou minis, sou tout moun pou pote limyè. Ou ka di yo pa vle tande. Sa pa djòb mwen, m ap fè. Sa pa mele m si yo pa tande. Men djòb pa m nan m ap fè l. Djòb pa m nan m ap fè l. E Jezi vini li fè djòb pa l la. Tout nèg ki t ap fè meskenri, Jezi vini li denonse yo, li avili yo. Legliz la, ou gon misyon. E misyon an se pi byen reprezante wayòm Bondye a. Misyon an se pi byen, se pi byen mete pwogram sosyal nou yo an aplikasyon. Se pi byen anseye la pawòl de Dye. Se pi byen enplike legliz la nan devlopman kominote l yo. Se pi byen enplike legliz la nan enstitisyon leta yo. Pou kapab pote plis limyè kote k gen fènwa. Youn nan bagay ke mwen rann kont ke legliz la ka fè l pi byen e legliz la ka reprezante wayòm Bondye a pi byen, se youn nan gwo evenman ki te pase o Kolonbi. Sou menm paj YouTube sa, mwen pataje yon videyo ki montre kòman ke legliz la chanje, ede a chanjman la Kolonbi. Se ke Ayiti k ap travèse sa l ap travèse la, Kolonbi te nan yon sitiyasyon ki petèt pi mal ke Ayiti. Vè 1965 yo, 61 a 1991. Kolonbi te nan yon sitiyasyon terib, la wont pou le mond. Legliz la te kontribye de manyè pwofon pou te kapab chanje la Kolonbi. Geriya te gon te gon vyolans sovaj la Kolonbi. Men legliz la nan yon revèy, nan yon revèy patriyotik, nan yon revèy, nan yon mach patriyotik, Legliz la t ap mache vè la Gobota. Bogota, ya, Bogota. Legliz la t ap mache vè la Bogota. T ap anonse la bòn nouvèl di wayòm. E t ap mache anonse la rekonsilyasyon. E legliz la t ap preche levanjil. E anpil moun te vin a la repantans. E lè sa a, levanjil te gen anviwon 3 pousan moun nan Kolonbi ki te kwè nan la relijyon. An ta di le krisyanis menm nan, li pa t nan anyen menm. De lè sa a jodi a, la Kolonbi sòti de 3 pousan a 30, pou m pa di plis, a 40 pousan moun ki kwè e yo pote yon chanjman. E sa, kòman chanjman pote? Moun konvèti, lavi gang chanje, lavi kidnapè chanje, lavi moun a zam chanje. Epi gon lapè sosyal, yon lapè politik ki retabli sou peyi a. E levanjil kòmanse preche dan la Kolonbi. Bondye repann gras li sou la Kolonbi. Epi moun kòmanse repanti. Moun kòmanse repanti. Ou vin jwenn gen avoka, ou vin jwenn gen enjenyè kretyen, ou vin jwenn gen doktè kretyen, ou vin jwenn genyen mekanisyen kretyen, ou vin jwenn senatè kretyen, depite kretyen, ou vin jwenn minis kretyen, ou vin jwenn peyi a dan la teknoloji, ou vin jwenn legliz la enplike l de manyè pwofon, e se legliz ki vrèman pote la teknoloji o Kolonbi. Ou vin jwenn foutbolè vin kretyen. E foutbolè kòmanse ap, kòman, evolye sou le plan entènasyonal. Kòmanse ap fè gwo lajan. Yo kòmanse envesti nan devlopman la Kolonbi. Legliz la, ou ka fè mye. E si se ou, se sou ou Bondye konte pou ou pote yon chanjman an Ayiti. Se sou ou. Non, paske entèl se sesi, entèl se sela. Bondye pa ba ou dwa pou ap gade moun konsa. Bondye ba w dwa pou pale ak tout moun. Bondye ba w dwa pou w pote konsèy ak tout moun. M pa bezwen konn si yo tande a si yo pa tande. E fò yo tande. Lè Bondye ap pale, pa gen moun ki pap tande. Farawon te tande Jozèf. Nebikadneza te tande Danyèl. Tout wa, pa gen okenn nan yo nan Labib ki te pase, ki te panse yo se sesi, yo pa t bezwen se. Non, yo tande. Legliz la ou gon misyon. Apre ou fin tande mesaj sa, se le moman pou nou pase a laksyon. Pou nou di tèt nou, n ap fè bagay, se pou nou fè bagay yon lòt jan. Se pou nou reprezante Bondye yon lòt, se pou nou preche levanjil dans toute son intégralité. Pa pran yon pati, epi kite yon pati. Bondye, li voye Jezi vini pou l retire nou dan la wont, pou l retire nou dan la povrete, pou l retire nou dan la kras, e pou l ba nou la richès de sa glwa. La richès nan lespri, nan nanm e nan kò, e la richès ki manifeste de manyè fizik. N ap fè lajan nan biznis, n ap fè lajan nan konesans ke n gen, nan kreyativite. E pou devlope yon peyi. Se sa k devlope Izrayèl. Sa k anpeche l fèt pou nou. Sa k anpeche l fèt. Mwen ankouraje w, legliz. Ou ka fè l pi mye e pi byen. E si gen yon moman ke Ayiti bezwen legliz lan, pi plis, se moman sa. Si gen yon moman Ayiti, Ayisyen bezwen legliz la pi plis, se kounye a. Se kounye a. Wi, fò n jene. Wi, fò n priye. Lapriyè, jèn, san aksyon pa sinifye anyen. Aksyon san jèn, san priyè, pa itil anyen. Preche lapawòl san lapriyè pa itil anyen. N ap priye, n ap preche. N ap priye, n ap preche. N ap priye, n ap preche. N ap priye, n ap jene, n ap pratike. N ap fè aksyon. Ayiti bezwen n nan moman sa. Ayiti bezwen legliz la pou l leve kanpe. Nò, sid, lès, lwès, sant, nan mitan peyi a, leve kanpe pou n chanje Ayiti. E si nou kwè ke nou se moun Bondye tout bon, Nou bezwen di tèt nou, nou pa nan tout koukou klere pou je a. Moun ki ap mache ak Bondye pa nan tout koukou klere pou je. Moun k ap mache ak Bondye, tout moun, tout moun enpòtan pou li. Kèlkeswa sa k rive nan sosyete a, dwe deranje l, dwe fè l pa, li dwe santi l pa konfòtab. Legliz la, nou bezwen kanpe. Pi gwo zouti n genyen, se preche la bòn nouvèl. Preche la bòn nouvèl nan mitan moman difisil. E se la ou pral wè la pwisans de Dye. Se la ou pral wè la grandè e la manifisans de Dye. Mwen deklare o non de Jezi, se pou Bondye leve legliz la nan yon lòt nivo. Se pou Bondye leve legliz la nan yon lòt dimansyon. Se pou Bondye pase ak legliz la nan yon lòt etap. Pou mete dèzòm, dè foutbolè, dè atletism nan yon lòt dimansyon, dè atletis kretyen, kèlke nan tout nivo, ou pa fòseman bezwen kretyen, Bondye ka pase avèw nan, paske Bondye li kreye lòm bon, peche ka fè lòm vin pa bon, men Bondye renmen tout moun, e Bondye vle bay lavi ak tout moun, se ke legliz la ou se modèl, ou se modèl, ou se modèl pou fè enpak. Jèn gason, ou menm k ap chèche travay, ou menm k ap di kèlke, ou tout sa w fè pa ka mache pou ou, men m vin di w, men m vin di w, Bondye te pèmèt ke Joseph, Daniel ak zanmi l yo, mesye sa yo pa t al depoze CV pou yo te jwenn djòb, men Bondye te depoze yo. Bondye ka pran w menm jèn gason, jèn fi, li depoze w nan palè nasyonal, li depoze w nan primati, li depoze w nan kèlkeswa nan kote l vle a, kote l vle a, kote l vle a, e pou w ka pote yon chanjman, pou w ka pote konsèy, ou ka vin konseye, ou ka vin yon èd, ou ka vin yon moun ki endispansab. Ou ka vin yon moun, san ou gen bagay ki pa ka regle. Ou gen konesans dan la teknoloji, ou gen konesans nan nivo jistis, ou gen konesans nan nivo komès, ou gen konesans nan kòman, ou gen konesans nan atistik, ou gen konesans nan spò. Non, ou ka endispansab. Yo ap gen bezwen w, ou bezwen mete tèt ou, pa sèlman wè tèt ou, mwen pral nan syèl, men ke la volonte de Dye li fèt nan, jan l fèt nan syèl la, li fèt sou tè a, nan vi m, se pou l manifeste a. E se, yeah, si m pa jwenn travay, men se pou m kab envante, se pou lespri a dentelijans, konesans ke Bondye ban lan, li kapab pèmèt mwen kreye, mwen kòmanse pa fè de devlopman, paske Ayiti se yon tè ki vyèj, yon tè vyèj, yon tè vyèj, yon tè ki gen opòtinite a. Nou bezwen wè sa. Nou gen limyè, se pou nou wè l, nou wè l, se pou nou wè l. Men m deklare o non de Jezi de Nazarèt, se pou legliz la, li reprezante Bondye nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt a, a, nan yon lòt atitid a. Se pou nou reprezante Bondye. Se pou, ayayay, nan pwochèn eleksyon ki gen pou fèt nan peyi a, e se pou genyen jèn gason kretyen a, jèn fanm kretyen ki kandida nan diferant nivo a. E sa, se pou yo eli a, de jèn fi a, de jèn gason a, kòm minis, kòm direktè, ou nan diferant nivo, kòm konseye. Yè sa, se pou gen de jèn gason, de jèn fi ki kòmanse pa kreye, pa envante, pa kòmanse pa envante a, envante a, nan komès a, nan spò, paske nou pou n devlope, se pou legliz la, li enplike l de manyè pwofon. Men m deklare, se pou l fèt o non de Jezi de Nazarèt. Legliz la, Bondye retire n anba men dyab, anba men demon ki divize Ayiti. Fò n di tèt nou, li pa nòmal pou n di nou se moun k ap mache ak Bondye, pou menm lespri ki dan lemonn k ap divize moun nan, pou l antre nan mitan nou, pou l ap divize n. Li pa nòmal, li pa nòmal pou espri k dan lemonn k ap divize Ayisyen pou l antre nan mitan legliz la pou l ap divize n. E si lespri sa a, li antre nan mitan legliz la, l ap divize n, ou tou, ou bezwen tou di tèt ou, ou pa moun k ap regle zafè Bondye. Paske Pòl te di sa. Pòl te di, Mwen vini pou m ta ba nou de pawòl di, solid, de pawòl ki pou chanje, mete n nan lòt dimansyon. Men pou jan n ap viv dan la divizyon, nou ankò dèzòm chanèl. Nou dèzòm chanèl. Nou konpòte n kòm de payen. Nou viv kòm de payen. Pou m pa di nou se de payen. Nou poko de kretyen. Eskize. Pastè ap divize. Kretyen, moun ki di l se legliz Kris la, l ap di. Non, legliz Kris la pa ka divize. E si w nan vi sa, espri ki dan lemond k ap divize moun nan stil ankò nan ou ap mache fè divizyon, ou pa ko ankò, ou pa moun pa Bondye, ou bezwen repanti. E si w vle dakò pou Bondye, pou moun pa Bondye, pou anndan wayòm Bondye, ou bezwen repanti. Ou bezwen repanti. E sa m ap di la, se la verite. Se la verite. E si vous connaîtrez la vérité, la vérité l ap afranchi w. E pou l chanje nou. E nou bezwen sispann. E si nou pa chanje, nou bezwen sispann ap di nou se 51 pousan moun kretyen nan peyi a. Men sispann. Fò n ta wont si n di nou 51 pousan moun ki kretyen. E nou pa ka fè yon enpak nan sosyete a. E si w ap al gade nan nivo leta nan k ap dirije, konbyen nan nou nan 51 pousan sa ki nan pozisyon dotorite, nan pozisyon pou pran desizyon? Konbyen nan nou? Si n pa ka fè yon enpak, yon la diferans, sispann repete pawòl sa. K ap konsidere kòm yon betiz. E se yon ensil ke li ye devan Bondye. Ke mesaj sa, li rive sou legliz la. Paske to vyolans ki nan sosyete a. Legliz la, ou enplike, ou pou bokou. Paske gon travay ki pa fèt. Nan nèg ki ak zam, nan jèn fanm, jèn gason k ak zam, nan moun k ap manifeste, ap kraze, boule bagay moun. Si w ap fè yon statistik, w ap jwenn anpil ladan yo, gen manman yo ki nan mitan legliz la, ki, eskize m, ki nan kominote legliz yo. Gon travay ki pa fèt. E pa sèlman reyini moun yo pou n priye, pou n chante. E pa sèlman pou n fè jèn. Men se pou n edike moun yo. Si sosyete a, li gon to analfabèt ki eleve konsa, nou bezwen edike moun yo. Ke Bondye beni n. Ke Bondye fòtifye n. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni n. E legliz, si Ayiti bezwen nou pi plis, se kounya. Nan tout kafou yo, nan tout kwen nan peyi a, ta dwe gen yon revèy patriyotik. Eskize, nou ta dwe ap priye, ap envoke. Nou chante, nou di, Ayiti pou Kris. Adone, m pa konn ki moun ki chante chante sa. Men, si w ap gade chante a dan son entegralite, nou bezwen de moun ki pou aplike pawòl sa. Ke Bondye beni n, ke l fòtifye n plis ke jamè. Ayiti bezwen nou. E nou kwè ke Ayiti pou Kris. I love you all in the name of Jesus Christ. Alelouya. Alelouya.